Frè byeneme, sè byeneme, jodi a se yon gran jou pou n preche pawòl Mèt la, pawòl Papa a mete nan bouch nou pou n pale, pou n di tout sa k verite. Kote ke anpil moun pran leswen pou yo li Labib, anpil moun mete yo an pozisyon pou yo sèvi Bondye. Genyen tou ki mete yo an pozisyon pou yo sèvi dyab la. Jodi a, maten an, mwen ta renmen nou pran san nou, nou antre nan konsyans nou, pou nou konprann ke laverite a chita nan dans la parole de Dieu. Paske li di w, vous tous qui êtes fatigués et chargés, vin jwenn li, l ap ba w repo. Repo sa a, se pa yon repo ki la pou detwa minit, detwa jou, detwa mwa, detwa ane. Se yon repo ki la etènèlman. Se sa k fè m vle n kwè plis nan pawòl Papa a. M vle n kwè plis nan pawòl Sovè a. Mwen, m fè tout volonte m pou m sèvi Bondye nan jan ke l dwe mande l. M pa la pou m fè anyen ki pa volonte Bondye. Lè n gade lan 2 Wa 6, li di, Pa pè, pa krent. Ha! Sa k avè w la, li pi fò pase sa k avèk mechan yo. Sa vle di ke li moutre w ke kwayans li kote l soti. Lè l vi, nou gade ankò nan Detewonòm. Li moutre w ke ki lanmou l gen pou nou, jan l renmen nou, jan l vle viv pou nou. Konbyen moun ki prè pou l viv pou Kris maten an? Konbyen moun ki vle remèt Jezi yo lavi yo maten an? Nou pa vin preche pou preche, nou vin preche paske n dwe preche. Santiman Bondye pou nou, lanmou Bondye pou nou se yon bagay ki fò e gran. Men sèl sa m ka di n maten an, sèl konsèy m gen pou nou, rete nan volonte Bondye. Ke non Bondye swa beni. Amèn.